Bus Express, ok, mwen jwenn lèt la. Se yon lèt ki pote an tèt Ayiti avan tou. Ayiti avan tou, se te mouvman doktè pastè Emmanuel Sanon. Li pote dat 7 jen 2021. E pa bliye m fèk resevwa l, donk m pa fè prelekti, donk pran san m, epi se yon lèt 2 paj, ok. E doktè Pierre Réginald Boulos, sitwayen angaje, ansyen biwo Dèlma, chè konpatriyòt. J'ai pris connaissance de votre communication datée du 5 juin 2021, adressée aux associations du secteur privé des affaires, par laquelle vous appelez l'attention sur les conséquences dramatiques de la crise multidimensionnelle à laquelle le pays est confronté depuis l'interruption de l'ordre démocratique institutionnel le 7 février 2021. Votre constat est clair. La situation générale du pays se dégrade de jour en jour à un rythme vertigineux. Sous les yeux passifs des autorités chargées de veiller à la bonne marche du pays, en dépit du caractère illégal et illégitime du pouvoir exécutif actuel. Je vous félicite pour cette position courageuse et de votre souci de l'intérêt général. En effet, face à cette descente aux enfers de notre pays, dont les populations les plus vulnérables, terrorisées par l'ampleur de la violence des groupes armés disséminés dans les principales villes du pays, sont tout simplement livrées à elles-mêmes. Il est de notre responsabilité collective citoyenne d'agir avec célérité pour débarrasser le pays de ce pouvoir exécutif hors la loi et corrompu, source de l'effondrement de l'État. À cet égard, suite à des consultations intenses avec les forces vives du pays, notamment des partis politiques, du secteur protestant et du vaudou, et des organisations de la société civile répondant à l'appel du devoir, il a été convenu que pour sortir le pays de ce bourbier, nous devons ensemble réaliser une double transition politique et refondatrice de l'État d'Haïti dont les principaux objectifs sont la stabilité sociopolitique à long terme, la modernisation économique, le développement social et le renforcement institutionnel. Pour ce faire, à court terme, l'équipe de la transition s'évertuera à prendre des mesures d'urgence à effet rapide, tant pour soulager les souffrances de la population que pour rétablir un climat de sécurité, de confiance et de paix dans le pays. Je demeure ouvert à toute discussion sur les détails en relation avec le contenu d'un projet de programme de politique générale du gouvernement de rupture pour la refondation de notre pays, ainsi que des modalités de mise en œuvre. Je saisis l'occasion pour vous renouveler, chers compatriotes, l'assurance de ma haute considération, signé Doktè Christian Emmanuel Sanon, prezidan Ayiti Avan Tou. Donk, men sa lèt Doktè Emmanuel Sanon an te di, donk, lèt ke li te voye bay Doktè Pierre Réginald Boulos. Ok, m te vle kanmenm pataje l avèk nou. Ok. Nou pral fèmen, men kite m kite nou avèk enfòmasyon sa a. Kite m di nou ke enfòmasyon ke nou tande ke genyen yon, m ta ka di, youn nan moun ke y ap chèche yo, nan yon deklarasyon ke youn nan moun ke yo arete yo fè o nivo de dcpj e yo di sa o nivo de FBI, enben, nan temwanyaj yo, yo di ke yo te gen pou angajman aprè prezidan Jovenel Moïse fin kite pouvwa a, pa bliye, dans un premier temps, se pa t pou te asasine l an reyalite, se te mennen l nan palè, bagay konsa, etsetera. Epi gen moun ki ta pral pran pouvwa, gen moun ki ta pral monte kòm premye minis, moun ta pral monte kòm prezidan, etsetera. Enben, aprè sa, yo te di yo, yo pral gen pou yo pwosede a asasina yon ansanm de moun, pami yo de responsab politik, pami yo de moun enpòtan o nivo de la sosyete sivil e de jounalis. Men pami jounalis yo, yo site non yon jounalis ki ekstrèmeman koni, ke yo te mete an tèt de lis pou ke yo te elimine. Gade mwen, an mwen rele Harrison Ernest, paske pou m gade si se bon Harrison Ernest la, paske kanmenm, si non konfrè a site, fò nou jwenn posibilite pou nou gade de ki prevyen. De ki prevyen, sa l konnen de bagay sa. Gade mwen non. Nou pèmèt mwen rele Harrison Ernest? Gade mwen. Gade si m jwenn Doktè Harrison Ernest. Kòm Joseph Vincent di ke li konn nan reyinyon a misye avèk Doktè Sanon a Paul Denis. M gade si se yon lòt. Doktè Harrison Ernest. Doktè Harrison Ernest. Alo? Doktè Ernest, kouman w ye? Yes sir, yes sir. M pa kwè w ap fè erè, w p ap tande Vizyon 2000 alekout. M pa kwè w ap fè erè sa. Pa gen manti, pa gen manti nan sa. Ah, ok. M t ap ri w, m t ap ri w anpil. Wi. M t ap mande w sa w ap tande nan lè sa. Non, pa, Valery Numa yo rele w wi, yon referans anndan peyi a. Wè. Kouman nou ye frè pa m? Enben, anfòm wi la, anfòm. Nou la n ap frape lè menm aktivite abityèl. Monchè, m t ap tande w kòm dabitid, men sa m sot tande w ap pale la yo, sijè a an swa, se yon bagay ki ta sipoze efreye mwen. Epi m tande non m site ladan, se yon bagay ki ta sipoze degaje gwo koze lakay mwen. An prensip, ou konn yon lòt Harrison Ernest? Bon, ka gen moun ki rele Harrison an Ayiti, trè rarman. E m konn yon Harrison a Deklak Ozetazini, se yon nèg ki an relasyon avè m, men an Ayiti, gen Harrison, men pa vrèman genyen Harrison. Epi Harrison Ernest, yon sèl la, pa gen de. Donk sa vle di se de ou y ap pale la wi? Bon, e monchè sa te rive yon lè, de fwa nan dcpj gen moun k al pot plent. Sa fè plizyè ane de sela. Gen de nèg ki pran pòz doktè yo, moun al pot plent, doktè Harrison, yo vann materyèl medikal, li pa janm peye. Yon lè, si m pa twonpe m, sou radyo Kiskeya, te gen yon moun tou k al fè entèvyou, k al plenyen pou mwen. Sa te konn rive. Lè w gen yon non, se yon, yo kalifye de referans, epi w patisipe nan peyi l, aktivite w trè popilè. Sa rive ase souvan, gen de moun ki itilize non an. Donk, dènye tan sa yo, yon bagay m pa sibi paske m trè pridan. Se kesyon moun k ap monte sou Facebook, yon ti jan ralanti sou li, sou rezo sosyo, k ap itilize non moun pou zafè lajan, k ap anake moun, men m pa sibi de sa yo. Men Harrison Ernest la, li ka itilize, men nan sans m sot tande l la, se malere, se malere. Èske w konn Joseph Vincent? Paske se Joseph Vincent ki site non w. Ok, sa atire atansyon m. Premye bagay m ap di, poukisa se sèl misye ki site non m alòske nan prezantasyon w ap fè yo, oubyen nan lòt prezantasyon, m espere ou te gen tout pwosè vèbal yo, paske m pa t gen kontwòl kesyon sa a. Alò, fò m felisite w dabò, Valery, pou sans pwofesyonèl ou, paske avan m reponn ou kesyon an, genyen yon zanmi nan laprès la, depi plizyè semèn, ki rele m, ki te di m èske m konn doktè Sanon? M di misye non. Misye di yo site non a Paul Denis, ou konn al nan reyinyon Dèlma 60. M di non, e pa mwen, m pa kwè e mwen, mwen menm. M pran l pou blag. Men nan semèn sa a, gen anpil moun ki rele m. Avè m t ap tande yon konfrè nan aprèmidi ki fè alizyon a yon medsen e jounalis trè koni ke nèg yo konn chita avè l. Bon, m tande l. M pa menm kè, alòske gen de zanmi k rele m ki di m sa. Yè maten ankò, nan nouvèl, yon zanmi ki te yon ti jan t ap fè de plezantri sou kesyon an, li fè alizyon avè m, men li pa site non m. La ankò, m pa kè. Men lè se Valery Numa ki. ki li yon dokiman, ki prezante yon dosye, e jan m sot tande l prezante l la la, sa vle di se yon bagay, se kounye a m.